dollar, put a ball up. We be getting to the guala. We gon' do it like some bosses. Bonjou tout moun, byenvini ankò sou channel Woodjine and Woodna. Pou moun ki nouvo, non pa m se Woodjine. Kòm nou kapab wè ankò, Woodna pa la nan ti videyo sa m fè pou nou an. Mwen deside fè videyo sa tout sèl paske kòm nou kapab wè nan tit videyo an, tit lan entitile 5 konsèy ke m kapab ban nou pou nou kapab gade maryaj nou solid oubyen koup nou. So guys, wi, m pote konsèy lan pou nou, se pa paske mwen an koup oubyen mwen marye ki fè m kapab bay konsèy, non. Men, gen seri bagay m ap tande, daprè eksperyans, pa egzanp, de koup ke m ap tande, gen moun ki pa ka viv lè yo marye. So, mwen deside, guys, m ta swete nou renmen ti konsèy sa m pral pote ban nou an. Se 5 konsèy y ap ye, e 5 konsèy, genyen lòt toujou, men 5 konsèy sa yo se konsèy ki plis enpòtan lè ou marye oubyen lè ou nan an koup avèk yon moun. Peu importe. So guys, m ap kòmanse bay premye konsèy lan mentnan. So, n ap kòmanse videyo a live. So, premye konsèy ke m kapab ban nou guys, lè nou marye, se fò nou toujou kominike. Kominikasyon an se li menm ki enpòtan, ki premye bagay pou nou kapab kominike, fò nou kapab kominike lè nou an koup avèk moun nan. Menm si nou fache, se eseye twouve yon mwayen pou kapab kominike avèk moun nan. Pa egzanp, si pa egzanp, nou fache, ou kapab di cheri, gon bagay ou te di mwen pa renmen, m vle mete w okouran ke m pa renmen bagay lan, so nou dwe twouve yon mwayen pou nou aranje sitiyasyon an lè nou fache. Oubyen si nou pa gon bagay nou pa dakò, epi nou dwe chita, nou dwe pran tan nou, nou pale, nou dwe pran san nou, nou de, paske yon koup se nou menm ki pou fè sa mache. Se pa lòt moun k ap vin fè l mache pou nou. Se nou menm ki pou nou pran san nou, pou nou pale dousman, pou nou eseye aranje tout bagay si gon bagay ki pa byen nan koup lan. Dezyèm konsèy ke m pral ban nou, se toujou fè yon orè fleksib. Pa egzanp, lè n ap travay, toujou chache yon ti tan pou nou pase avèk madanm nou, avèk pitit nou, lè si nou gen pitit, wi, se si. Sitou koup ki fèk marye yo, dèfwa, se toujou bèl, tout bagay byen pou yo, sitou lè se nouvo marye. Men kòm a un moment donné, dèfwa, sa ap desann, amou l ap desann, men fò nou toujou chache yon, fò nou toujou chache, kòman m kapab di sa, yon orè fleksib pou kapab rankontre, pa egzanp, fè ti date, menm si nou nan kay, menm si nou, se pa paske nou nan kay nou pa ka fè ti date. Date lan toujou enpòtan nan yon koup pou fè date, pou fè ti sòti avèk madanm ou, oubyen pou fè sòti avèk mari w. Pou di cheri, m ta swete n ale nan ti date sa, kòm m envite w nan restoran oubyen nan sinema. Se pa paske ou marye ak moun nan ou pa ka fè yon ti date avè l. Se enpòtan anpil pou twouve yon orè fleksib pou mari w avèk madanm ou. Si nou te kapab fè lè n ap travay, si nou te kapab fè orè nou sanblab, pou nou orè nou vrèman similè, guys, li t ap vrèman bon lè nou marye pou orè nou, lè n ap travay. Eseye pale avèk manager nou, mande orè lan pou yo kapab fleksib, trè fleksib. Orè lan fò l trè fleksib, paske se trè enpòtan nan yon koup pou chaken, fò nou gen tan pou nou pase, pou nou spend time together, you know. Se sa. So, twazyèm konsèy ke m pral bay, se mete Bondye nan koup nou an. Se trè enpòtan, guys. Mete Bondye, se, bon, sa se premye bagay, m kapab di se pa twazyèm, m kapab di se yon premye, men antouka, m chwazi pou twazyèm, men se premye bagay, se pou nou toujou mete Bondye nan mitan relasyon nou. Se pou bagay sa mache, pou yon relasyon mache, se Bondye. Bondye dwe être au milieu de relasyon sa. Paske si Bondye pa nan mitan koup nou, sa pa ka mache. Non, sa p ap ka mache. Fò nou priye. Priye, pase du tan ansanm, priye. Di cheri, avan nou dòmi, fò nou priye. Le maten, lè nou leve, fò nou pran tan pou nou priye. Peu importe kote ou ye, nou nan machin, nou pral travay. Cheri, èske w te priye? Cheri, èske w te fè si? Cheri, èske w li Labib? Cheri, èske w te tande prèch la? Sitou lè nou sot legliz, guys. Sitou fò nou pale de prèch sa yo te preche nan legliz lan. Se trè enpòtan. Di cheri, sou ki sijè yo te pale? Sou ki pasaj pastè an te pale? Sou ki pasaj, kisa, se te kwa bi yo te pale nan prèch lan? Guys, se enpòtan pou nou vrèman, se enpòtan pou nou kapab pale. lè, pa egzanp, nou fin legliz, se enpòtan vrèman pou nou kapab, kòman di sa, diskite antre nou, kisa k te pase nan prèch la. E, wè, se sa, guys, se trè enpòtan. Bondye, fò l toujou nan mitan koup nou, se trè enpòtan. Like, God, se premye moun pou nou mete nan mitan maryaj nou, sitou lè, nan mitan maryaj nou, epi nan mitan fwaye nou, nan mitan koup nou, lè nou gen pitit, se Bondye an premye. Si Bondye pa an premye nan koup sa, koup sa pa ka mache. E fò nou de a gen menm pwen de vi apwopo de Dye. Fò, pa egzanp, fi an fòl de Bondye e pou gason an fou de Bondye. Se sa, guys. E katriyèm konsèy ke m pral bay, se ke accepter de vieillir avec, kòm pou nou aksepte pou vyeyi avèk moun nan ke w ap pral pase tan avè l la. Pa egzanp, si w marye avèk moun nan, gen moun, pa egzanp, lè fi an kòmanse ap vyeyi oubyen lè gason an kòmanse ap vyeyi, li pa enterese avè l ankò. Non, sa se fè pa, paske kòm nou te deside depi lè nou te jèn, nou te ansanm, fò nou grandi ansanm. Vyeyès la, li la nan lavi an, se yon bagay natirèl. Se Bondye ki te kreye vyeyès lan, alò fò nou aksepte sa, paske kòm se Bondye ki fè l. Pa gen, m pa kwè poukisa, kòm, si madanm ou kòmanse ap vyeyi, kòmanse ap gen rid pou pa twò twouve madanm ou seksi ankò. Non! Madanm ou toujou seksi, kòm menm jan ou te konnen l lè l te jèn nan, se pou l toujou rete konsa, paske se madanm ou li ye, ou te chwazi l, fò ou dwe rete avè l. Sitou dèfwa, kòm, w ap toujou wè gason an ap di, "Oh, madanm mwen pa seksi, madanm mwen pa si, madanm mwen pa sa." Non, se pou toujou rete avèk madanm ou, pe enpòt jan l vin ye. Menm si madanm ou te plen rid nan kou l, madanm ou te plen rid nan vizaj li, m pa konnen, ou dwe rete avèk madanm ou paske se madanm ou li ye, se mari w li ye, ou dwe rete avè l, ou te chwazi moun nan. M pa kwè, depi moun nan pa twonpe w, m pa kwè, menm si moun nan ap vyeyi, ou pral twouve yon lòt jan pou ale nan lòt fi oubyen pou ale nan lòt gason. Non, sa se fè pa. Ou te chwazi moun nan, se pou rete avè l. Guys, senkyèm e dènye konsèy ke m ap bay, paske, oh, bon, mwen, oh, gen, m pa konn, gen lòt toujou, wi, guys, gen lòt toujou, wi, men kòm m ap arete sou senkyèm kesyon, paske kòm, si, antouka, si nou gen lòt ide, n a di m, paske kòm, gen, si nou gen lòt ide de videyo ke pou m fè apwopo de koup, n a di m, paske se enpòtan, guys. Oh, dezole, guys, telefòn mwen te dichaj, m t al mete l nan chaj, se poutèt sa ke videyo a koupe. Ok, so, ann pral nan dènye konsèy lan. Dènye konsèy mwen kapab ban nou, guys, pou koup sa kapab mache, se chanje woutin nan. Chanje woutin nan. Woutin ke nou fè le maten, pa fè l le swa. Woutin ke nou fè le swa, pa fè l le maten. Puis, guys, eseye twouve des trucs kòm, eseye twouve nouvèl bagay a fè, jan, nouvèl, new, kòman m kapab di sa? Eseye twouve nouvèl woutin ke pou nou fè, paske se enpòtan. Lè w fè menm woutin nan nan yon relasyon, sa pa mache. Sa pa ka mache, paske, a un moment donné, w ap vin twouve bagay la ou pa kapab ankò, moun nan, kòman w kapab di sa? Moun nan, lè l wè twòp bagay, moun nan vin tane, jan, moun nan vin twouve sa sucks. Sucks. Wè, moun nan vin twouve sa trè sucks pou l fè menm woutin nan tou lè jou, pou l fè menm woutin nan le swa, pou l fè menm woutin nan le maten. Non, se toujou chanje woutin nan, pe enpòt. Chache yon bagay, toujou di, cheri, woutin sa nou te konn fè a, m pa twouve l, m twouve l un peu vin sucks. Sa n ap pral fè, n ap pral chanje woutin nan pou nou eseye twouve bati, pou nou eseye wè si sa ka mache. Pou nou, menm si nou pa konn ki woutin ki pral vini dans l'avenir, wi, men fò nou toujou eseye twouve. Pa egzanp, si nou te konn manje, m pa konnen, si le maten nou te konn pran nan breakfast nou, nou te konn manje œuf bacon, ou te konn manje egg ak bacon, m pa konnen, chanje l, pran espageti. Espageti avèk hot dog, guys. M pa konnen. Chanje yon bagay a fè le soir. M pa konnen. Si pa egzanp le soir, avan lè nou pral dòmi, nou te konn gade, m pa konnen, nou te konn al gade fim, fè yon lòt bagay. Jwe, fè ti, oh, jwèt, gen jwèt avèk, gen lòt ti jwèt antre koup, couples, nou kapab fè, gen bèl ti jwèt, nou ka eseye chache sou sit, nou ka twouve bèl ti jwèt antre couple, antre couple. antre koup pou nou kapab fè. E guys, osi, se trè enpòtan lè avan w dòmi avèk madanm ou pou nou rapwoche nou. Pa dòmi separe avèk madanm nou. Sa pa fè ditou. Non, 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 non. Lè w an koup avèk, lè w marye, m ap pale pou de jèn marye. Lè w marye avèk madanm ou, avèk mari w, lè nou kouche sou kabann, pa kouche elwanye. Toujou rapwoche de li menm, ba l ti kalen, karese l. M ap pale pou nouvo marye. Men moun ki an koup ki poko marye, m pa di al fè sa paske depi nou pa marye, fò nou tann maryaj avan pou nou kouche avèk mari nou. Avan nou kouche avèk mari nou, guys, se rapwoche de li, fè ti kalen, fè ti bizou, rapwoche de li, chache toujou, chache toujou, chache nouvèl, God, why? Ok, Woodna. W ap vin gate videyo m nan, Woodna. Anyway, se sa, Woodna vin parèt nan videyo a. Vin di hi to the camera, to the camera. Say hi to the camera. Come. Woodna vin di nou alo, guys. Men vin di ale non, moun y ap tann ou. Se sa, guys, pa bliye, avan nou dòmi avèk mari nou, oubyen madanm nou, rapwoche, kole, kòm, bay ti kalen, fè ti bizou. Se trè enpòtan. Pa, gen de moun nan, avan yo dòmi, yo jis monte kabann nan, bay, bòn nwi cheri. Epi yo vire do, len bay lòt, lòt la bay fas li a lwès, lòt la bay fas li a lès. M pa konnen. Non, ça se fait pas. Lè nou nan, lè nou, lè nou, lè w se marye madanm, nou dwe rapwoche. Vin chita. Hi everybody. Oh my God. Èske se bon? Yeah. Li pa bon? You look cute with that. Hi, With them. You look cute with them. Yeah. Come here. Oh. Hi guys, my name is Woodna and then that's my channel. Me and my sister's channel. And then, la l ap fè yon videyo. Men l ap fè yon ti videyo konsèy. Pa enkyete nou, guys. Ok, ki konsèy ou te ka bay? Pou fè kwa? Senk konsèy pou ka gade maryaj ou solid. Senk konsèy pou ka gade maryaj. Bon, m poko marye. Menm si w poko marye, ou ka bay konsèy. Ça veut pas dire, bébé. Bébé. Pou ka gade maryaj ou solid, oubyen koup ou solid. Fò m bay yon konsèy? Si w vle. Èske perik la byen ranje? Li byen ranje. Ok, so guys, pou maryaj ou ka rete byen. M ale. Non, non, vin bay dènye konsèy la, vin bay yon sèl konsèy, yon sèl konsèy. Men ou di m Yon sèl konsèy, se pa grav, yon sèl konsèy. Aw. Yon sèl konsèy. Yon sèl konsèy. Yon sèl konsèy. Yon trè bèl konsèy ou li ye, hein. Pou mari ou ka rete avè w. Fè chouchounen. Se pa yon konsèy. Ok, wè, di, mete tout. Oh, guys! Non, se mete nou sexy. Wi. Oh, wi, se enpòtan, m t ap bliye sa. Eksplike sa ke chouchounen nan. Paske, ban m eksplike w. Bon. Mwen menm nan videyo sa, m panse Woodjine t ap fè videyo sa pou kont li, men mwen menm m nan videyo sa, ok? Èske linèt la fè m byen? Antouka. Lè m di nou pou nou mete nou sexy a, se paske gen de mari, yo renmen lè madanm yo bèl, ok? Paske, si w pa bèl devan mari w, lè yo wè lòt jenn fanm deyò k ap fè bèbèl, ou konn sa y ap fè? Y ap pral pran lòt jenn fanm nan k deyò a. Donk, le plus important se toujou rete bèl, toujou pran swen ti kò nou, toujou fè zong nou, menm si m pa bon egzanp lan, men t'inquiète guys, zong lan poko fèt. Men toujou fè ti zong ou, toujou byen mete, si w pa konn makiye, ale sou YouTube, chache kòman yo makiye, toujou fè bèl ti makiyaj ou, mete bèl ti pafen w, lè w ap dòmi, pa dòmi kon manman blòkòs, dòmi avèk tanga. Non, yes. Non, se vre, guys. Se kòm sa pou ka toujou enpresyone mari a. On s'en fout si w gen pitit ou pa gen pitit. Depi w, menm, se pa paske o debi de relasyon ou te konn bèl, pi apre sa, lè w fin gen pitit pou w ap di, oh, tout bagay fini. Non, se lè w fin gen pitit la pou w montre moun ke se pa paske w gen pitit ou ka vin, ou pa ka kontinye bèl. Ou mete tout fòm sou ou, epi pou ka vin bèl. Epi mari w la ka pral dèyè, lè l wè lòt jenn fanm yo bèl, li pa pral di konsa, oh, gade jenn fanm sa bèl. L ap di, ah, madanm mwen bèl tou. Vwala. Exactement, guys. M ta renmen nou te M kwè konsèy la, m ap fini la, m ap rete videyo an la. M ta swete nou renmen ti konsèy m ba nou an. M ap kontinye, m ap kite Woodjine fini avèk videyo a. So guys, bye, e m ap wè nou a la pwochèn. So guys, m kwè m ap arete 5 konsèy lan la. Kòm, m kapab di se yon sizyèm konsèy paske m bay 5 konsèy, Woodna vini, li bay yon lòt dènye konsèy. Guys, m ta swete nou renmen ti videyo sa. Pa bliye mete yon kòmantè nan ti videyo sa e m ta swete like, share. E pataje channel lan. E guys, mèsi, m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye.